Bonswa, bonswa. Bon, m pote kèk ti konsèy, kèk enfòmasyon pou nou, Ayisyen parèy mwen yo, ki konsène, k ap pran wout Meksik la, sitou wout a pye a. Enfòmasyon ke m pote pou nou, gen 3 tip de moun ki ta sipoze pran prekosyon nan wout a pye a. E 3 tip de moun sa yo, gen yon seri de maladi. Mwen menm, mwen se yon enfimyè laboratwa. Nou konprann? Tankou si moun nan fè tansyon, avan l pran wout traje a, li ta sipoze fè yon tchekòp pou l wè kòman tansyon l ye. Anplis, moun sa a ki konn fè tansyon, li ta sipoze al nan famasi avan l fè wout traje a, oubyen l al nan yon doktè ki pa koute chè, epi l fè l preskri l yon ti medikaman, si toutfwa li ta gen yon ti pwoblèm anba raje a, paske anba raje a, nou p ap rankontre ni doktè, ni medsen, ni enfimyè, nou p ap rankontre anyen, sof ke moun k ap fè wout la ansanm avèk nou, avèk Bondye. Anplis, moun ki konn fè kriz kadyak yo. Moun nan te gen dwa te konn gen kriz kadyak, epi li pa menm panse menm l al fè wout a pye a, epi men kote lavi l fini. Moun sa ta sipoze pran anpil prekosyon, moun sa yo ki fè tip de maladi sa yo, pou l wè yon medsen, pou l konn ki medikaman k ap bon pou li, si toutfwa sa ta rive l anba raje a, ki kapab gentan sove lavi l. Nou konprann? Yon moun ki konn gen asmatik, ki konn gen pwoblèm souf kout, ki konn gen pwoblèm mank espirasyon. Moun sa gen ti aparèy pòtatif, moun nan te kapab achte, li kenbe nan men l, li pote. Gen yon bagay ki rele ponp, se li menm, moun nan achte l pote ti ponp li. Sa vle di si l gen yon ti pwoblèm espirasyon, li rale ti ponp li, li pran lè, li p ap gen pyès pwoblèm, li pran oksijèn. Men jan de tip de maladi sa yo m di nou an, li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou nou ta konsidere l e pou nou ta chache solisyon avan nou pran wout raje a. Paske nòmalman, daprè enfòmasyon m konnen, m pa fè wout la, men anba raje a pa gen lopital, pa gen moun ki pral sove w, paske nou tout ap fè wout la pou yon sikonstans pou nou rive. Se pa tout moun ki gen bon kè. E pa tout moun k ap ri avè w pou panse se zanmi w li ye pou sa. Se pa tout moun nan gwoup, e pa tout moun nan gwoup la la, e pa tout Ayisyen, e pa tout lòt moun tou, lòt nasyon k ap di w ann fè wout la, ann fè wout la, m avè w. Li di w sa nan bouch, men ou pa konn kè l. Moun nan sa ka rive l rive anba raje a, li wè w nan yon eta kritik, li pral pran swen w vrèman, l ap kite w epi l kontinye fè wout li. Se pa tout moun ki gen kè sansib. Gen moun li jis wè de enterè pa l, men l pa janm wè de enterè pa yon lòt. Se sa k fè m voye konsèy sa ba nou nan gwoup la. An menm tan, m pral pataje li sou YouTube mwen tou. Ke Bondye beni nou, ke Bondye fè mesaj la pase atravè nou.